bonswa tout moun, Espas Kominotè antre lakay ou pou yon lòt sipèb videyo, non pa mwen se Jean Philistin Volcy, jodi a m vin pale avèw de inivèsite ou menm jèn ki Ayiti oubyen ou menm jèn ki kite Ayiti ak ide pou fè yon inivèsite. Premyèman mwen vin diw si w jwenn posiblite pou kite Ayiti pou al fè inivèsite a nan yon lòt peyi fèl jiskaske leta peyi nou ba nou posiblite pou n etidye lakay nou. Paske youn nan prensipal objektif yon moun lè l fin etidye Fòk diplòm sa a ka sèvi l kèlkeswa kote l ale. Brèf, nou konnen nan pami 400 meyè inivèsite yo chwazi nan Amerik Latin nan e Karayib la, Ayiti pa ladan l. Donk, se youn nan rezon w genyen pou chèche yon lòt peyi pou w fè yon etid inivèsitè. Dezyèm bagay, m konseye w, si w ap chwazi yon peyi ki ba w plis posiblite pou w etidye, w ap chwazi yon peyi kote ou ka antre nan inivèsite leta, m konseye w vin Brezil. Vin Brezil. Oparavan, m te konn toujou tande moun ap di Ajantin gen inivèsite gratis, gen inivèsite gratis, gen posiblite pou etidye. Wi! Petèt moun sa yo ki te konn fè rechèch sa yo pa t voye je sou Brezil tou. Ebyen, menm posiblite sa Ajantin genyen an, li genyen l. Men, avantaj ki genyen Brezil, Pami 10 meyè inivèsite ki gen nan Amerik Latin nan, Brezil poutèt pa l gen 6, e se ane a sèlman li pa premye. Gon inivèsite Chili k premye sou li. Wè, li menm poutèt pa l wi li gen 6 ladan yo. E pami 6 sa yo, gen 5 inivèsite ladan yo ki se inivèsite piblik. Sa vle di, inivèsite ou menm tou, kòm etranje, ou ka antre ladan yo, menm si w pa gen kòb. W ap nèk reyini tout kondisyon yo mande pou reyini yo, epi w antre ladan l. Men avan m kontinye, m ap di w, mèsi ak ou menm ki deja abòne ak kanal YouTube Espace Communautaire lan. Epi, n ap ankouraje w like paj Espace Communautaire a sou Facebook, epi pataje pou plis moun rejwenn espas la. Epi nou ankouraje oubyen nou mande ou menm ki poko abòne nou, fè sa kounye a pou w kapab ankouraje nou nan travay n ap fè a. Mezanmi, se pa paske nou gen pwoblèm avèk peyi nou Ayiti. Men antanke jèn, n ap toujou renmen oubyen n ta toujou renmen diplòm nou an li sèvi nou nan lòt peyi. E m pral ba ou yon lòt avantaj ankò, ou menm ki pa gen gran mwayen pou w etidye Ayiti, ou sipoze chwazi yon lòt ti peyi pou w al etidye. Pami 10 inivèsite yo jije ki miyò ann Ayiti yo, Leta gon grenn ladan l. Ou imajine w Leta gon grenn ladan l, ane a gen 400 mil timoun k al konpoze nan egzamen filo. Grenn leta genyen an pa ka pran 20 mil moun. Ou imajine w nan pami 400 mil sa yo gen 100 mil, gen 300 mil ki pa ka peye piblik. Men kòman yo pral fè? Donk, se yon lòt rezon ankò, si w jwenn posibilite pou al etidye deyò peyi w, al fè l. Lòt rezon ankò, ann Ayiti, menm si w etidye nan youn nan pi gwo inivèsite yo di w ann Ayiti a, nèg la ka ale an pwovens Sendomeng, li etidye nan yon inivèsite, li pote diplòm nan ann Ayiti, Sa w tande a, ou menm ou gitan pa nan djòb, se li menm k ap jwenn djòb la sou ou. Donk, etidye deyò peyi w gen plizyè avantaj. M vin pote yon lòt konsèy pou ou ankò. Ou menm ki gen ide etidye, m pre, k ap viv Chili, Ajantin, Sendomeng, m konseye w vin fè l Brezil. Vin fè l Brezil paske pami 60 inivèsite Leta Brezil genyen yo, ou jwenn yo toujou nan tèt klasman nan zòn yo ye a. Sa vle di, depi se zòn ki genyen inivèsite leta nan peyi Brezil, se inivèsite sa a ki toujou nan tèt klasman inivèsite ki bay pi bon rezilta yo. Sa vle di, lekòl piblik Brezil se yon, se lekòl yo ki gen bon estrikti ladan yo. Se lekòl yo ki gen bon ankadreman. Donk, m ankouraje w fè sa, ou menm ki te toujou reve a fè yon inivèsite. Donk, panse dabò, paske lè w gen diplòm nan, fòk ou ka al viv nenpòt kote ou deside al viv avèk diplòm nan. Mèsi, Espas Kominotè pou yon lòt ti videyo, n ap kwaze yon lòt fwa ankò, si Bondye prete nou lavi.